Byenvini nan JNM Sports 101. Men sa nou pote pou ou jodi a. An Ayiti, nou konnen ekip ki kalifye pou grand final seri douvèti la paske match retou demi final yo te jwe. An Ewop, nou genyen Barcelone ki sove de justès, nou genyen Chelsea ki ap bwate toujou, Arsenal k ap pran fòm li, epi nan NBA a nou pral pote nouvèl pou on jwè ke anpil moun ap derespekte. So rete branche pou ka jwenn tout nouvèl sa yo sou JNM Sports 101. Byenvini sou chanèl JNM Sports 101 nan. Sa se emisyon pa w la ki pote bon jan analiz, enfòmasyon sou spò nasyonal e entènasyonal. Ou menm ki se fanatik foutbòl, tenis, baskètbòl, spò an jeneral, sa se ti kwen pa w la chak lendi ak jedi avèk Jojo and Marcos. Sa se nèg sa yo k ap enfòme w si w bezwen bon jan enfòmasyon. Kidonk, fòk ou abòne avèk chanèl pa w la ki se JNM Sports 101. Deja nou di w mèsi pou kolaborasyon w e nou konte sou ou. Bonjou, bonswa tout moun. Depi nou tande vwa sa, depi nou wè vizaj sa yo, nou gentan konnen kiyès li ye deja. Se mwen menm Marcos avèk Jonathan. E m ap tou pwofite di nou bòn ane 2021. M swete ane sa a pote pi bon bagay, pote sante, pote lajwa, kè kontan, tout bon bagay yo pou nou. So, Jonathan, sa k ap fèt? Kòman ane 2021 an kòmanse pou ou? Bon, n ap di tout moun k ap tande nou yo, tout fanatik yo yon bòn ane, epi m ap di w bòn ane ou menm tou, Marcos. Mèsi. Bon, ane 2021 an, bon, byen kòmanse, nou poko rive lwen ladan, men pou le moman, n ap fè le meyè ke nou ka fè. E ou menm, kisa, kijan w kòmanse 2021 an la? Bon, 2021 an byen kòmanse pou mwen, paske w konnen m gen souf, m an vi, m an sante, fanmi m an sante, tout bagay anfòm, so, epi tou gen foutbòl, gen baskèt, n ap viv kanmenm. So, kòman sa ye menm? An Ayiti nou konnen te gen match, an Ewop gen match, tout kote gen match, epi baskèt ankò ap frape. So, an Ayiti nou te gen baraj, e pa baraj, demi final e retou la ki t ap jwe. E ki jan sa te ye menm, kiyès ki fè viktwa, kiyès ki kalifye pou grand final la la menm? Bon, ekip vyolèt la, ekip mwen an, fè yon bèl viktwa ankò kont ekip Baltimore la, 1 a 0. Vyolèt kalifye pou l al fè final lakay Baltimore. Baltimore pran tikè ale retou. Epi Akayè avèk ASC te ankò fè yon match nul 0 0, epi ekip Akayè a ta pral ranpòte viktwa sou penalite 2 a 0, kote ke gadyen Akayè a kenbe 3 penalite. 3 penalite. Misye genlè fò nan kenbe penalite l paske se konsa ke te kalifye ekip la, epi ankò yon fwa misye, yeah, nan CONCACAF League la, ankò yon fwa misye kenbe 3 penalite pou ekip ASC a jodi a. So, la grand final, nèg ASC yo pa fon gòl non, nan penalite. Non. La grande finale se Violette avèk Akayè. Akayè. Ki pral jwe le 6, mwen kwè. Se kam premye match, match ale ap jwe, match ale le 6. Mèkredi 6, epi m kwè match retour ap jwe dimanch 11. 10 oubyen 11, je crois. Ok. Men antouka, bon, Violette ki epate m. Se pa Violette m te panse ki te ka rive nan pozisyon pou l fè final. Men Akayè a pa gen anyen ki fè m sezi nan Akayè, paske nou te konn sa deja. Akayè se ekip ki anfòm, ki pi anfòm e ki te domine tout ane a, n kapab di, paske rè fwa Akayè pa t nan tèt klasman, se paske l te gen match an reta, l t ap vwayaje pou lig, kòman, CONCACAF League lan, ki fè ke nèg yo te gen de match an reta, e nou te toujou di l, dè ke nèg yo kòmanse jwe match an reta, yo te bat pi fò nan match yo, epi yo te vin repran tèt klasman, epi yo pa t janm lage l, ki fè ke yo te vin gen avantaj teren sou tout moun. Men antouka, m pa konnen, Violette sanble byen detèmine, Marcos, e n ap pral swiv kijan final sa a pral ye. Yeah, son bèl final, epi n ap apwoche vrè kloti chanpyona a pou nou gen yon chanpyon pou seri douvèti la. Epi nou te gen rimè ke Steven Saba ta pral jwe demi final retou la pou Violette, men sa pa ta rive fèt paske nan fòmasyon an, m pa t wè Saba okenn kote, ni sou ban, misye pa t nan fèy de match menm. Resi, resi gon règleman pou moun pa ka vini nenpòt ki lè nan ekip. Bon, n ap swiv, ka gen dwa e Saba ki di non l pa sou sa, paske bagay sa, ou konnen nèg yo fè sa yo vle prèske. Egzakteman. Epi, apre sa, nou gen dosye Dadou a ki pa vrèman an vòg, men kanmenm gen ti aktyalite sou li, paske jounalis sa, misye di l p ap bay vag li menm. Non, misye p ap bay vag. Paske misye pwofite de fèt de lendepandans pou l takle nèg yo, kote misye ap pale, misye ap di men kijan Ayiti te endepandan. Misye di kote ke te gen des hommes forts, epi misye fè yon konparezon ant òm fò sa yo avèk e ki misye rele ankò, Enzo Laurent? Enzo Lawrence. Enzo Lawrence. Wi, misye fè yon, mwen m t ap gade post la sou Facebook, misye fè yon bèl lwanj pou Enzo Lawrence. Anpil moun, daprè rechèch m fè, daprè feedback ki vin jwenn mwen tou, anpil moun fè lwanj de misye kòm yon moun ki ta kapab vini prezidan federasyon an. Men m pa konnen twòp de misye. Bon, mwen m ta renmen ke nou menm pou n ta etabli kontak nou, pou n ta wè si nou menm nan JNM Sports 101 nou te ka jwenn misye pou n ta fè yon ti chita pale a misye. Men se pa yon moun ke m konnen twòp de li, men se jis ke si misye gen anbisyon pou l ta vin prezidan federasyon, m swete ke misye ta ka fè meyè de moun ki te la yo. M pa pral kritike yon grenn moun, but m ta swete ke ansanm ki pral a misye a ta kapab petèt mete nou nan yon nivo ke nou pa ye, ke nou te dwe ye, epi nèg yo ta fè pi byen ke sa k ap pase, olye de boule lajan, fè gaspiyaj, fè lòt bagay nou konnen ke nou pa bezwen site yo, m swete ke nèg yo te ka fè mye ke sa. Yeah, e sa nou ta swete paske e nou menm nou plenyen de sa anpil, m p ap menm di plenyen paske plenyen an parèt nan yon sans kòmsi, ou konprann, n ap kriye nan yon sans, men nou kritike sa paske nou bezwen, lè n ap kritike tou, se pa paske nou bezwen kraze, men an menm tan tou nou toujou pwopoze men kisa nou panse ki te ka fèt ki bon depi nan premye epizòd nou tout Premye epizòd nou, egzakteman. So, nou ta renmen tout bagay yo amelyore paske m panse si nivo foutbòl ayisyen amelyore, gen anpil ti jèn, e pa sèlman jèn, menm nèg ki aje yo ap jwenn anplwa, e depi w kreye djòb nan yon peyi, ou konn sa w kreye, w ap kreye richès, epi l ap bon pou peyi a nan tout sans. So, Egzakteman. Bon, sa se nouvèl nou genyen. Oh, avan w ale, Marcos, n ap fè moun yo sonje ke Akayè gen pou l al jwe demi final CONCACAF League la nan mwa janvye a la tou. Yo gen pou y ale vwayaje Costa Rica pou y al jwe match sa. Nan pwochen epizòd la, nou ka vin avèk dat yo epi kilè match sa ap jwe. Men jan n te di a, Akayè deja kalifye pou Champions League lan, Ligue des Champions CONCACAF la, ki pral fèt ane sa la. Yeah, nou te eksplike moun yo sa, ki jan CONCACAF League la, e li lye avèk Champions League, tout bagay sa yo. So, moun ki pa konprann sa, nou envite w al gade epizòd la. So, sa se nouvèl nou genyen pou Ayiti e pou peyi nou. So, n ap travèse e sou sèn ewopeyen an, kote ke nou genyen nan Liga, nou genyen Barcelone, nou kòmanse avèk Barcelone ki sove de justesse avèk yon match ke yo genyen sou yon gòl de De Jong, 1-0. Pas de Messi. Messi t ap jwe 500tièm match li pou Barcelone nan Liga a. Titon Rosa jwe match li. Motè sa gen malin sou li, papa. Sa w panse de ekip sa toujou la menm? Èske ekip la ou wè l sou yon bòn vwa oubyen sa k pase? Pa gen amelyorasyon, m pa konnen, m pa kwè ap gen amelyorasyon pou ane a. Barcelone fenk pèdi Coutinho tou ki pral deyò pou 3 mwa la. Coutinho retounen jan l te ye lontan apre li te blese a. E ekip la pa vrèman ap jwe yon gwo nivo foutbòl, jan m di a. Paske ekip sa, m pa di ke chak ekip ou pral jwe avè l, paske tout ekip pran pwa tou. M pa di chak ekip ou pral jwe, ou pral ba yo 3, 4, 0, men 1 0, antanke Barcelone, se pa yon viktwa, e pa yon viktwa kòmsi ke ou kapab satisfè de li. Ou pran 3 pwen, ok, men pa yon viktwa ke ou di kèt. Te jwe yon bèl match, ok, match la fini 1 0 sèlman, men non. Ekip la lwen, li lwen, ekip la trè desevan. Bon, m pa kwè Barcelone ap fini nan 4 premye yo non, mwen menm. Ah, jan Barcelone ye a la, Barcelone, ou gen rezon, Barcelone pa sanble ekip k ap fini nan 4 premye yo. M pa kwè Barcelone bat 3 match konsekitif nan Liga, nan chanpyona ane sa. M pa kwè yo ko janm fè sa. Yo poko fè l. Yo poko fè l. E sa w panse de ekip madrilèn yo la ki pran tèt klasman pou yo, paske Atlético Madrid fè yon viktwa 2 a 1 kote Suarez make, e Suarez ki se meyè bitè chanpyona avèk Iago Aspas, 9 gòl, epi Real Madrid ki bat 2 0 tou Celta Vigo. Sa w panse menm de 2 ekip sa yo ki kòmsi k ap fè menm jan avèk ekip Milan yo? Bon, e sa m ta pral di, ou pran l nan tèt mwen. An Espay gen les deux Madrid, an Itali gen les deux Milan, men n ap kòman, kòm nou an Espay, n ap ret an Espay nèt. Atlético toujou gen avantaj, jan m di an, akoz de match an reta ke yo genyen. Sètadi menm lè ke Real te bat nan wikenn nan, Real te pran devan, men nou konnen Atletico potko jwe. Atletico toujou gen avantaj. M kwè ane sa e pou yo li. Nou pa ka goumen kont sa. Se yo menm sèlman pou ta fè dè fo pa epi. Paske yo gen kenpòt 2 a 3 match an reta. Yo gen 2 a 3 match an reta. So, ane sa e pou yo li, n ap ba yo l. Y ap domine. Epi Real Madrid, jan n di an, Real Madrid se pa bon li bon ke sa, men li pi bon ke Barcelone. Lontan. Epi ke youn nan bagay ki ke Real Madrid, pwoblèm Real Madrid pa gen, menm lè ke yo pa gon sipèsta vrèman, men yo pa gon pwoblèm yon jwè ke yo santi ki anndan ekip la ki pa vle la. Ki se le ka de Messi nan Barcelone, ki yo se yon jwè yo konte sou li. Gen nèg nan Real Madrid ki anndan ekip la, ki pa vle la, tankou Isco, men Isco, kiyè Isco? Isco pa anyen. Isco pa menm jwe. Ekip la pa gen pwoblèm Isco. Ekip la pa gen pwoblèm Isco, men Barcelone gen pwoblèm Messi li menm. So, se konsa, Suarez li menm, pandan nou te pale de Suarez la, Koeman di l pa regrèt Suarez, men m kwè ke Koeman, anndan kè l, se pa sa l ta di vrèman. M kwè ke kè misye ap rache lè misye di sa, paske ou pa ka di ou pa bezwen Suarez, lè w konbine Braithwaite, ou konbine Braithwaite, Griezmann, Dembélé, yo pa ba w 9 gòl Suarez fè pou Atletico. Pandan se tan, Suarez rate, Suarez gen match li pa fè gòl, Suarez te rate match akoz de corona. So, Suarez te ka fè plis gòl toujou daprè mwen menm. So, mesye ann pa bay tèt nou manti. Barcelone sonje Suarez, Suarez li menm tou gen dwa sonje Barcelone, men li kote li a, li kontan, l ap byen jwe. Yon lòt fwa l ka pran La Liga. So, m pa akize misye ta gen rezon li menm pou l twò sonje Barcelone. Misye gen dwa sonje zanmi l yo, misye gen dwa sonje vestyè Barcelone nan, men pa gen rezon kòmsi misye ta twò sonje Barcelone, paske m pa t ap renmen l nan ekip sa, nan sitiyasyon l ye la mwen menm. Egzakteman, m pa wè sa m ta ajoute sou sa, paske ou byen pale de sitiyasyon an, kote ke Suarez meyè bitè chanpyona a, se yon bagay men Suarez just ap kontinye pwouve ke se yonn nan meyè atakan gen nan mond lan, epi gon piti Iago Aspas, misye gen prè de 3 zan la, misye kenbe yon konsistans nan liga a, misye toujou ap fè gòl. So, e misye ankò tou, misye gen plis asis nan liga a Celta Vigo. So, sa etone m ke, bon, m ta pral di yon bagay, li. Ou pa yon moun ki pou fè gòl, kòman Messi pral fè pas gòl? Ou gentan wè sa m ta pral di a. Misye gentan wè sa m ta pral di a. E Celta Vigo, kote ke misye fè tout gòl sa yo avèk tout pas gòl sa yo, Celta Vigo an uityèm pozisyon nan chanpyona. So, n ap travèse an Angletè, kote ke nou gen ekip ki pa t bon, k ap fè efò, nou gen ekip ki te bon, kounye a, k ap fè gwo bak. Se le ka de Arsenal, ki sou 3 viktwa afile la. Depi lè yo fin bat Chelsea a, m pa konnen, jan yo konn di an kreyòl la, zonbi goute sèl li pa mande rete. Depi nèg sa fin bat la, se bat y ap bat moun. Youn nan bagay ke m renmen nan viktwa Arsenal la, Marcos, nan nouvèl an, se ke coach West Ham nan te di ke Arsenal se yon rival pou, se yon rival yo kòm ekip k ap rivalize pou ta desann nan dezyèm divizyon. Oh, West Bromwich, e pa West Bromwich. West Bromwich, West Bromwich. Misye di, Arsenal, coach Arsenal, misye di Arsenal ap rivalize yo, epi Arsenal pouse nèg yo yon rakle de 4 gòl a 0, nèg yo, m kwè ke fò misye ta sezi, fò misye ta konn kisa pou l di a bouch li pwochèn fwa l anvi fè yon deklarasyon, paske lè w fè yon deklarasyon konsa, omwen vin a yon, jwe yon match kote ke ou challenge ekip la, men ou pa ka vin pran 4-0 nan men moun la. Epi w ap pale konsa. E piti a fè yon bèl gòl, men. Gen 2 bèl gòl nan match sa. Premye gòl la ki se Tienier oubyen ki jan misye rele a. Misye se yon lateral goch. Epi gon lòt gòl ankò nèg yo fè kòmsi se Guardiola, ekip Guardiola m t ap gade. Wi, m te wè gòl tiki taka sa. Yeah, gòl sa bèl anpil. Gòl Lacazette la, yo fè pas an retè epi Lacazette jwenn kan an vid epi li fè gòl la. Lacazette tou ki depi lè Arsenal remonte a ki an plèn fòm tou, Lacazette. Petèt ke se sa yo bezwen pou ekip la anfòm. Paske Aubameyang pa fè gòl menm ane sa la. Non, men bon, talè, yo pral tounen kote yo te ye a ankò. Men sa w panse de ekip sa avèk depi lè Arsène Wenger kite ekip la, ekip la te deja pa bon, men m santi ekip la vin pi mal. Bon, m te di sa nan yon epizòd deja, m pa sonje ki epizòd, paske nou tèlman gen epizòd, jodi a se epizòd 28 nou. M te di ke m te konn panse se misye ki te pwoblèm nan. M te konn panse ke yo, ekip la gen moun, si w mete yon lòt coach ladan, si w chanje ekip la, si w chanje yon seri de bagay, w ap pral jwenn solisyon. Men depi lè avan Arsène Wenger ale, ekip la vin p ap fini nan 4 premye ankò, l vin, paske Arsenal se te nenpòt jan l kòmanse, l ap fini katriyèm. Epi l ap nan Lig dè Chanpyon, l ap fini dezyèm, elimine nan uityèm de final, epi sezon an fini la, epi l pral pran FA Cup la. Men, gen lontan ke Arsenal pa menm ka fini nan 5 premye yo, m pa menm di 6, pou m pa di 6. So, pou mwen menm, m te konn panse se Wenger, jan m te kòmanse a, m te panse se Wenger ki te pwoblèm nan. Men m vin fini pa reyalize ke genlè se ansanm ekip la ki pwoblèm nan. Dirijan, tout bagay sa yo. Ekip la fè bak de lè Wenger ale a jiska kounye a. Wenger gen 2 zan edmi li kite ekip la. Ekip la pa fè yon pwogrè, li just fè yon final Europa m kwè. M kwè, m pa fin si non. Yeah, m kwè l fè, yeah, li fè final Europa paske lè Hazard t ap kite Chelsea a, li te pran Europa epi li al nan Real. Yeah, yeah, yeah. Final la se te Chelsea, yeah, se te Chelsea Arsenal. So, yeah. E si m pa manti, m kwè Wenger ki te fè final sa, si m pa manti. M kwè dènye, se 2 zan de sela. Hazard gen 2 zan nan Chelsea, nan Barcelona, nan Real. Ok. So m kwè 2 zan de sela, yo, Wenger kite ekip la. So, ekip la, pou mwen menm, li regrese plis ke m panse ke li te ka pwogrese san Wenger. Yeah, apre sa, nou gen Chelsea ki bat yon grenn match nan 5 dènye match li yo sèlman. So, sa w panse de ekip sa? M p ap sezi si Lampard se pwochen coach ke yo revoke. Yo pa an uityèm pozisyon. E Lampard ap, jan ke nou te di l, lè n ap pale an prive, Lampard ap mal jere ekip la. Yeah. Misye ap met Timo Werner jwe elye, jan m te di a, ki pa pozisyon misye. Jodi a l chanje l, men ki twò ta. M gad Timo Werner k ap choute yon kònè nan match la, li pa menm ka choute, misye pa ka fè yon bon kònè. Epi Havertz sou ban. Havertz sou ban, m pa konnen. Misye kòmanse byen, misye te fin jwenn solisyon lè nèg yo ap kale moun adwat agoch, men ke pa t ap janm kale gwo ekip vrèman, men lè yo t ap bat match epi y ap byen pase an Lig dè Chanpyon. Mwen menm la nan mikwo pa m, mwen te di ke yo, Chelsea gen lè jwenn fòmil lan, men Lampard kounye a la, Lampard jis ap bwè lwil a ekip Chelsea a. M kwè ke Lampard gen 2 match anndan ekip sa, si l pa fin a 2 viktwa, y ap revoke l. Apre sa, nou gen Manchester City ki sot kraze Chelsea 3 a 0 la. 3 a 1, yo fè yon gòl nan fen match la. 3 a 1, City an senkyèm pozisyon. Avèk match an reta. Avèk match an reta. So, m panse City toujou nan konpetisyon pou l fini nan top 3, top 4, top 4. Menm chanpyon tou. Yeah, menm chanpyon tou, paske se yon chanpyona ki sere. Liverpool pa kraze chanpyona ane sa. Avèk match an reta lan, se 1 pwen y ap vin genyen dèyè United avèk Liverpool. So, sètadi, e yo poko jwe a Liverpool. Yo poko jwe a Liverpool. So, Manchester United, k ap kenbe chanpyona sere paske yo gen menm kantite pwen avèk Manchester, avèk Liverpool, 33 pwen. Yo ko sa w panse de ekip sa? Paske mwen menm pèsonèlman, se yon ekip m renmen, se yon ekip m te toujou ap poze tèt mwen kesyon kèt. Nèg yo gen bon efektif pou yo ta jwe pi byen an Angletè. M pa di yo ka chanpyon non, men m panse yo ka chanpyon kounye a si yo ka dezyèm dèyè Liverpool, yo gen chans lan. Men se yon ekip, lè m ap gade efektif li, nèg yo gen defansè, nèg yo gen lateral, nèg yo gen milye tèren, nèg yo gen atakan. Menm si nan 3 pozisyon sa yo, se pa nèg ki de klas mondyal vrèman, lè w ap panse nan pozisyon yo pou ta pran an premye. Men m panse si w nan premye lig la, w ap pale de yon milye tèren pou w pa ta pran Bruno Fernandes jan l ap jwe depi lè l vini an Angletè la. M panse w fè yon erè. Bon. Paske misye ap jwe a yon wo nivo nan Manchester United depi lè l mete pye l nan. Depi lè misye travèse nan ekip la, janvye 2020 jiska no jou, se meyè jwè ekip la. M kwè se youn nan jwè ki fè plis gòl anndan ekip la. Yon sèl bagay m ap di. M pa kwè nan kont de fe sa yo mwen menm. Y ap tounen kote pou yo ye, y ap tounen ladan trè byento. So, kote w panse Manchester United ka fini sezon an? Y ap fini nan 4 premye yo. M pa konn nan ki pozisyon, men yo p ap premye. Sèl sa m konnen. Paske se konsa, yo toujou rive yon kote, yo desann epi yo remonte, epi apre sa yo pral redesann ankò. Yo pral rekase ankò. Solisyon Manchester United se met Pogba deyò. Ou panse e Pogba ki pwoblèm ekip la? Pogba bay twòp pwoblèm anndan ekip la. Mwen menm, m panse Pogba gen pwoblèm pa l, men m panse yo kraze misye anndan ekip la tou. Paske Pogba vin sanble yon pyon ke yo gen anndan ekip la, yo konnen ki gen talan, men yo pa konn kijan pou itilize l. Paske on lè yo mete misye kole kole avèk defans lan, on lè yo mete misye on ti jan sou lèl, on lè yo mete misye kole avèk atak la. Yo prèske pa konn kijan pou yo jwe avèk misye vrèman. Bon, m wè sa, mwen menm, kisa m pral di w? Si ou panse ke si w te efektif nan premye kote yo te mete w la, m pa konnen, m konnen misye pi alèz nan devan defans lan, antanke CDM. So, ou panse ke si misye te efektif, t ap bay rezilta, ou panse ke t ap gen tout chanjman sa yo? Ann poze tèt nou kesyon sa. Bon, anfèt, Sa w di a, sa w di a fè sans, wi. Paske Bruno Fernandes vin nan ekip la, li pran pozisyon, l achte l. L achte l. Èske w wè tout chanjman fèt, Bruno Fernandes adwat la, agoch, li devan, dèyè, non. Yo kanpe nan sèl kote, epi, byen ke Van de Beek vini, l pran ban. Bon, Van de Beek vini achte l nan men Ajax, Van de Beek pa ka enpoze l anndan ekip la, l pran ban. Imajine w kounye a se Fred ki titilè, pandan se tan ke tout moun panse se Van de Beek ki ta pral pran pozisyon. Se sa m ap di w. Ekip la gen dwa gen mank de stabilite ladan, but jwè yo menm tou, yo pa kòmsi lè yon ekip ou sipoze challenge antrenè, ou sipoze ba, ou sipoze mare pye antrenè a pou tèlman byen jwe pou nèg la di kèt, m pa konn kisa pou m fè la, èske m met misye, èske m met misye, but Manchester United pa bay antrenè a opsyon sa. Se sa k fè mwen menm, m di w ke pa to ou ta, nan 3, 4 jounen ankò, y ap tounen kote pou yo ye, zòn katriyèm, senkyèm, epi y ap remonte, ap eseye goumen pou yo monte anlè a, paske anlè a se pou Liverpool a City li ankò ane sa. Ebyen, n ap swiv paske jan Liverpool t ap kraze chanpyona ane pase a, se pa le ka. Epi City li menm ki yon ti jan an reta, n ap tann City toujou. E n ap fè moun yo konnen ke klasman bitè la, nou gen Salah 13 gòl, Salah ale sa ki di li menm l ap meyè bitè. Epi Son, piti sa, misye ap pwouve ke l konn jwe. Misye a 12 gòl. Sonaldo, misye ap fè gòl serye. Epi nou gen Harry Kane ki a plis pas nan chanpyona avèk 11. Paske m kwè nan 11 pas sa, si Harry Kane pa bay Son nenpòt 10 ladan yo, se chans. Se chans. Paske nan dènye match kote Tottenham bat la, la se misye bay Son yon pas tou. Gon match, m kwè Son fè 4 gòl, tou lè 4 pas yo se Harry Kane ki te fè yo. Ya, misye bay piti sa anpil pas. Se yon duo k ap bay pwoblèm an Angletè la, paske nèg yo a yo de a yo gen anpil pas, anpil gòl, yo patisipe nan anpil gòl. So, n ap travèse an Itali, kote ke nou genyen, e jan n te di l avan, ekip Milan yo, nèg sa yo menm se, y ap byen jwe. E nan dènye jounen an la, Milan fè yon bagay, men nèg yo m kwè Tonali pran katon wouj depi nan 30 konbyen minit. E Milan t ap mennen 1-0, nèg yo jwenn yon fason yo bat match la pou yo fini match la 2-0. So, sa w panse de Milan AC ane sa ki kontinye kenbe fòm yo genyen depi lè ane a fèk kòmanse a? Nou kapab di mèsi Zlatan. Yeah. Paske depi lè Zlatan tounen an, se depi lè sa ke ekip la jwenn yon fòm ekstraòdinè. Epi Men sa w panse Zlatan pote pou ekip la, ke ekip la te manke, paske yo, gen moun ki p ap kwè sa. Dèfwa ou bezwen yon lidè nan vestyè la, li gen dwa, li te kòmanse jwe, li t ap fè gòl, li gen lontan Zlatan pa jwe, li te frape, epi li poko janm tounen. Li gen dwa jis la pou l motive nèg yo, paske kontra misye prèske fini. Epi, pitit misye ap viv an Suède, antrenè a di misye, yo, ou gen 2 pitit an Suède, men ou gen 22 timoun la, ou bon bagay konsa, ou gen 21 timoun la, so. Ou a chwazi kiyès ki plis bezwen w. So, depi sou jan misye fè deklarasyon sa, ou wè se yon nèg ki gen chans pou l ta rete nan Milan petèt pou yon 1 an ankò. 1 an ankò. Yon nèg konsa ou pa ka ba l kontra anpil ane. Yeah, ou pa ka ba l anpil ane paske ou pa konn kilè kò a ka bay vag sou li, men yo, anpil respè pou misye paske m oblije bay misye respè paske depi lè l vini ekip la transfòme yon lòt jan, ekip la. Exactement. Epi ekip sa, efektif la ansanm ase lontan tou. So, m kwè ke nèg yo vin aprann youn lòt epi yo pèdi twòp epi yo vin aprann kounye a kijan pou yo genyen. Gòl Leao a bèl, man. M pa konn si w wè gòl sa. Gòl Leao a bèl. Yeah, gòl sa bèl anpil. Epi nou gen Inter de Milan ki kraze 6-2 e avèk Martinez ki fè 3 gòl. Ah, m konnen jodi a la Stéphane Do pèdi vwa l nan Pòtoprens. M ta pral di yon bagay, m poze. Juventus bat 4-1 kote ke Ronaldo fè 2 gòl, men pa gen penalite non. Moun ka pral mande si te gen penal. Pa gen penal ladan yo. Cet homme là, ba, definitivman, jan m di w la, m pa konn kisa pou m di de misye. Misye fè yon pas gòl tou. Misye jis kòmsi de jou an jou, se kòmsi misye ap aprann jwe foutbòl yon lòt jan, misye ap aprann foutbòl paske misye gon seri de bagay l ap fè, m di yo, like, Misye pa bay kilè w ap granmoun menn, kilè w ap granmoun? Okenn sin ke laj ap monte sou li, kò ap bay vag non, se yon bagay menn, yo. M pa konprann bagay sa menm, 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 menm. Men tout ekip anlè yo bat an Itali, Marcos. Tout ekip anlè yo bat. Mwen Atalanta kraze Sassuolo avèk 5-1. Atalanta ap jwe foutbòl. Atalanta ap jwe bèl foutbòl, jan m di nou an. Atalanta se, jan m te di an nan epizòd 27 la, se revelasyon. Aprè Milan AC, se te revelasyon de lane pou ane 2020 an. Yeah. Epi Cristiano Ronaldo gen 14 gòl, Lukaku gen 12, Lukaku tou, m panse ki alèz nan ekip Inter a, m pa konn si w wè sa, m wè misye alèz, bagay sa yo. Misye alèz anndan, misye alèz anndan. Li fè yon gòl tou. Yeah, misye fè yon gòl, yon bèl gòl, gòl atakan. M renmen wè atakan k ap fè gòl sa yo, yeah. Yeah, bèl, bèl bagay. Misye ap jwe yon bèl sezon nan ekip la. E m pa konnen si w te wè, si w wè sa Bayern fè an Almay. Monchè, m pa t gad match Bayern nan. M tcheke telefòn mwen, epi m wè Mainz 2-0 sou Bayern a la mitan. M di, ok. M konnen Bayern ka ba ankò, m di ti ekip la kenbe la, paske fò n bat Bayern, paske mwen m pa fanatik Bayern nan menm. Depi aprè 8-2 a tou, bon, m pa lan yo menm menm. Epi m twouve ke yo chanpyon, yo chanpyon an Almay twòp. Se menm pwoblèm nan k fè ane sa, m kontan ke Milan AC avèk Inter de Milan ap domine Itali konsa. Yeah, yeah. Men Bayern nan e menm bagay la, m twouve ke nèg yo chanpyon twòp, chanpyona a vin twò fasil. Epi, lè m fè yon tcheke ankò, m wè match a 2-1. Epi, m pa ret sou match a vrèman, m di a ok, pa gen pwoblèm, ou gen gòl sa pa anyen. Epi pandan m monte sou Instagram, match a fini, m gade m wè Bayern bat 5-2. M di a, monchè, m bay vag. M gentan wè nèg yo ap chanpyon ane a, m bay vag. Nèg yo ap chanpyon, m bay sa m ta di, nèg yo ap chanpyon. Bagay sa bon. M pa ka di l raz paske si yo jwenn pou yo chanpyon. Nan ekip ou, Ballon d'Or a, nèg sa son nèg ki konn fè gòl tou, misye fè 2 gòl nan gòl yo. Misye konn fè gòl. Soulé fè gòl, Sané fè gòl tou. Ekip la twò fò. Bayern pa nan, Bayern pa gen ekip la pou l ap jwe nan Bundesliga. Lage l nan Premier League la. Nan Premier League la, yeah. Lage l nan Premier League la. E m wè Calcio ap monte, Calcio ap pran pwa avèk de ekip Milan sa yo. Non, menm si w lage Bayern nan Calcio a, l ap chanpyon. Non, men, dènye ane yo la, nan eta Calcio a te ye a, m ka di nan 2 zan, 3 zan yo la ki sot pase yo la, e Calcio a pran pwa paske Non, yo pran pwa. Yo pran bon pwa. E sa tout moun t ap di a, nou ka wè l. Depi ekip Milan yo tounen, w ap wè se yon lòt Calcio gen. E vrèman vre, ekip Milan yo ap tounen, Inter ki retounen anvan, epi kounye a Milan ap eseye parèt la, epi Fè tou pa l la, egzakteman. Yeah, e Calcio a te bezwen sa anpil. Bon, m pa konnen si w gen lòt nouvèl pou moun yo, pou nou travèse nan yon lòt spò. Bon, nou pa gen lòt nouvèl pou nou bay moun yo. Bon, gen ti rimè transfè, men poko gen anyen ki konfime la, poko gen gwo rimè deyò. Mache transfè a ouvè, poko gen gwo rimè deyò. Sèlman gen Isco, yo di ki ka kite Real Madrid, Barcelone k ap chèche defansè. Bon, m pa konnen. Barcelone, e daprè rimè ki gen deyò, Barcelone gentan gen yon akò avèk Eric Garcia, yon bagay konsa. Eric Garcia, yeah, paske misye ansyen jwè yo. Yeah, ansyen jwè yo. Misye ap gaspiye nan City. Misye ap gaspiye nan City, y ap eseye pran misye. E gon pakèt, jan w di l la, gon pakèt ti rimè deyò paske ane sa la gon pakèt jwè ki pral free agent nan summer. Nou kapab di Sergio Ramos. Sergio Ramos, Messi, Zlatan. Yeah, gen Depay. Memphis Depay. Yeah. Gen gadyen Milan an. Gadyen Milan, m panse sa se yon bagay. M pa konn ki Milan fè fè erè sa, non? Non, w konnen ke sa k rive, dènye fwa misye te pran ekstansyon nan men Milan, se anba presyon, yo te fè misye menas de mò, misye te oblije siyen kontra a. Epi, bon, ekip la pa t ap genyen anyen. Mwen te kwè ke petèt ke si ekip la ta pran chanpyona ane sa, sa ka chanje, sa ka chanje davi misye pou l ta resiyen ak ekip la ankò. Paske yo menm fè ke Chelsea, yo ta menm fè konprann ke Chelsea gentan ap eseye tcheke misye paske Chelsea panse ke gadyen yo an ki t ap bay Kepa ban an te bon, epi bon, nan aprè 5 dènye match yo la, nèg yo wè yo gen 21, 31 sou ban. Bon, se konsa li ye. Epi nou gen Alaba tou m kwè k ap free agent. Alaba k ap free agent, yo di ke sa fè konnen ke Real avèk Liverpool dèyè misye anpil pou yo ta jwenn sèvis misye. Anpil, anpil gwo jwè, anpil moun ki ka ede ekip yo. Anpil gwo jwè. E ki ap free agent. So, n ap swiv kiyès k ap siyen yo, paske nèg sa yo, m panse Barcelone ta dwe goumen pou l pran 2 3 moun. Tankou paske l p ap peye kòb. Li p ap peye, paske nèg yo free agent. Men kanmenm, ou p ap peye, men kounye a fò bay nèg la yon kontra. Fò salary nèg la. Bon, sa son lòt pwoblèm. E n ap travèse nan baskèt, n ap prale tou dwat nan NBA a. Kote ke nou gen Stephen Curry ki frape pye l atè, ki di pa ranse avè m. Ok. Misye skore 62 pwen. 62 pwen, kote ke misye choute 8 sou 16 a 3 pwen, 18 sou 31, epi 18 sou 19 free throw. Nan free throw, men Marcos, gon bagay ou bliye, sa k pi enpòtan ou pa di l. Nan 36 minit. Nan 36 minit. Bon, Antouka, bon, pandan w di sa, pandan w di sa, Kobe te fè l nan 33 minit. So, mèt. Non, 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 gade, gade. Pa vin met, pa fè konparezon. Misye jwe tou lè 4 kwadè. Kobe fè l nan 3 kwadè li menm. Kobe bay li konn li fè tout tan li menm. Men, m kwè ke sa misye fè nan match sa, kont Portland nan, se yon deklarasyon ki di respekte m. Yeah. Yeah. Paske Lillard te fè derespektan pa l. Yeah. Epi gen lòt moun nan lig la tou ki te gentan pale. Paske gon bagay nèg yo pa konprann. Golden State fè 5 an ap domine lig la. Lè yo fenk parèt yo pran lig la pa sipriz nan premye bag yo a. 2015 yo pran lig la pa sipriz. Tankou mwen m ap toujou di l, pa gen okenn ekspè nan baskètbòl o mond ki ka kanpe ki di m yo te konnen Golden State ta pral chanpyon. Tout moun se LeBron yo te wè, tout moun se petèt dè ekip tankou Houston avèk Dwight Howard, avèk Harden, bagay sa, se ekip sa yo. Yo t ap fè bri pou Clippers tou. Clippers, l ap se li, se ekip sa yo moun te wè, nou pa t wè, pa t gen moun ki te wè Golden State. Yo pran moun pa sipriz. Rès ane 2016, LeBron fè yon comeback sou nèg yo, epi nèg yo vin pran Durant, yo vin yon kat make. So, ane pase nèg yo pa bon, ane sa, nèg yo ap miyò ane pase paske Curry an, depi Curry an sante, yo gen number 2 draft pick yo a. So, pou m antre kote m vle rive a, anpil derespektan t ap fèt sou Curry. Gen moun ki di konsa, oh, Curry pran 3 bag, men yo pa respekte 3 bag yo, bagay sa yo. Men Curry te fè yon deklarasyon li menm. Curry di, si m pran 3 bag, nou di m nou pa respekte 3 bag mwen yo. Tou lè 3 bag mwen pran yo, m pran yo sou LeBron, ki se youn nan jwè ke n ap di ki pi gwo jwè de tou lè tan. So, kisa sa vle di de LeBron? Bon, pou mwen menm, mwen LeBron m t ap pran l pèsonèl, men at the same, nan menm bagay la tou, fò w ka bay Curry rezon l. Paske si ou met LeBron kòm pi gwo jwè de tou lè tan, epi m pran 3 bag sou li, e li menm li pran youn sou mwen. Pa kòmsi nou jwe 10 final, m pran 3, epi l pran rès yo, li jwe, nou jwe 4, m pran 3, l pran youn. So sa vle di, down the line, m se yon gwo jwè tou. Yeah. Tout nèg ap pase mizè avèk li, paske e pa menm ekip la nèg la gen nan men l. Fondasyon Golden State se te Curry, Klay Thompson, Harrison Barnes, Draymond Green epi Bogut. Yeah. Apre yo fin chanpyon, yo chanpyon, yo tounen a menm ekip la. Epi te gen Iguodala, te gen Livingston k ap sot sou ban, ki te kle ban. Nèg yo vin pèdi final kont LeBron nan, yo remanye ekip la, men Iguodala te toujou la, Livingston te toujou la, Bogut pa t la ankò, yo vin pran Magee, yo gen se tan dòt nèg tankou David West, bagay sa yo ki vin nan ekip la. E pa menm ekip la misye gen la menm, se li menm avèk Draymond ki la sèlman nan nèg sa yo nou sot di la yo. Livingston retired, Thompson blese, Draymond Green apèn ap tounen anba yon blese, Iguodala pa la ankò. So, ou pa, Curry pa t yon nèg kòmsi, menm lè l t ap bat moun, l ap MVP, men Curry pa t yon jwè ki te dominan ase tankou LeBron kòmsi avèk kò l. Curry se chout li ki te toujou ba l game. E pandan sezon an kòmanse a, ekip li t ap mal jwe, men Curry te toujou ap byen choute, li te toujou fè sa l te gen pou l fè a, se rès ekip la pa ka reponn. Men li fon deklarasyon sou tèt Portland la, sa ke m rete kwè ke nèg yo sipoze respekte sa. Yeah, paske Stephen Curry, nou di sa deja, e si w ap pran yon kantite de jwè ki chanje lig la, ki gon pi gwo enpak sou lig la, w ap pran Stephen Curry. Paske ou pa konn nan kantite a e 4 li ye. Curry se katriyèm nan. Yeah, se katriyèm nan. So, ou pa ka derespekte yon nèg ki chanje lig la. Paske se pa premye fwa moun ap choute 3 pwen, moun ap choute 3 pwen lontan. Ray Allen pase, Reggie Miller pase, tout nèg sa yo pase, yo pa t janm ka fè sa Curry fè a. Curry vin fè baskèt la kòmsi lontan lè m ap gade baskèt, on nèg choute 3 pwen, li te yon bagay espesyal. Kounye a, 3 pwen pa anyen nan baskèt ankò. Ou konprann? Pafwa m konn rete m ap panse, kèt, èske si yo ta met yon dènye lin pou 4 pwen, èske l pa t ap bon? Paske 3 pwen an vin pa gen anyen espesyal. Nèg la jwenn yon chout anndan l soti deyò pou l al choute. Tout sa yo se Stephen Curry. So, on nèg konsa, gon nivo de respè pou genyen pou li. Se pa paske li fè 5 an l ap domine epi kounye a ou ka pran revanj akoz ekip li ki pa bon, e Klay Thompson blese, Draymond Green blese, kounye a l ap tounen. Ou konprann, e pa menm ekip la ankò. So, e tout nèg sa yo, m panse se son de nèg ki egri nan yon sans, ki ta renmen nan plas kote Curry ye a. Dèske yo wè Curry, paske pa bliye Curry, Curry pa yon gwo nèg, Curry pa wo, Curry pa yon gwo nèg, ou konprann, nou pa abitye wè sa nan lig la pou yon nèg nan size Curry fè tout sa l fè yo. Ou konprann? A pa de Iverson. A pa de Iverson. Men Curry li menm, jan w sot di l la, chanpyon sou LeBron James 3 fwa. Men gen moun ki pral vin ak agiman, yo pral di ekip la te plen, ekip la. Men li pran 3 bag e LeBron James pran yonn sou li. So, sa ta sipoze kòmsi se yon baryè pou kenpòt moun ki ta al eseye de respekte l. Men Damian Lillard fè l, anpil lòt nèg fè l, epi aswè a li reponn. Tankou, dènyèman, m gon zanmi m t ap di sa, m t ap pale de Golden State, epi misye di Golden State se yon super team. M di misye defini super team pou mwen. Misye di ou lè w plen superstar ladan, bagay sa. M di ok. M di Curry, kiyès ki drafte l? Golden State. Klay Thompson, kiyès ki drafte l? Golden State. Draymond Green. Harrison Barnes, lè l te la, kiyès ki drafte l? Golden State. Draymond Green, kiyès ki drafte l? Golden State. So, lè w gen 4 nèg ki se kò ekip la, ki se yo menm ki te kòmanse revolisyon Warriors la, menm si w vin voye youn ale, menm si w kite youn ale, ou pran Durant, ou pa, li pa yon super team vrèman. Super team se lè ke w al dèyè 2, 3 nèg deyò, ou met lan ekip la. La ou gon super team. Si m drafte 3 nèg, 4, li te 4, but youn vin ale. Si m drafte 3 nèg, m pa drafte number one. E pa kòmsi m drafte 3 number one draft pick. M drafte 3 nèg lan mitan draft pick la, Curry nimewo 8, Klay Thompson nimewo 11, Draymond Green nimewo 30 konbyen. So si m drafte, ke di nou tout te gen chans pou n te pran yo tou. So si n ap di se super team mwen fè, pou sa n pa t pran yo, nou te konnen yo te fò konsa pou n te pran yo. So nèg yo bati yon ekip, yo pase mizè pou yo bati yon ekip. So m pa wè kote moun bare avèk lojik super team sa nan ekip Golden State te genyen an. Antouka, chak moun gen opinyon pa yo. Yeah, mwen m konplètman dakò avè w, super team pa ka konsa. Super team se sa Boston te fè a, sa Miami te fè a. Se sa ki super team. Ou konprann? E ou tankou Miami te gen Dwyane Wade, epi l al pran LeBron, l al pran Chris Bosh. E Boston te gen Paul Pierce, y al pran Ray Allen, y al pran Garnett. So, se sa yo ki super team. So, n ap kontinye. Respè pou Curry. Nou menm nou bay respè a, men nèg ki pa bay respè yo, silvouplè, bay nèg la respè, li travay pou sa. E mwen te kwè ke, w a janm konnen, Curry ap tounen lòt ane, ap gen Klay Thompson, Wiseman ap grandi, Draymond Green ka toujou la. So, ou pa janm konnen sa k ka pase ane pwochèn. Nou gen Philadelphia ki byen kòmanse sezon an la. So, sa w panse de ekip sa la ki byen, ki gon bèl rekò jiska prezan? Malgre ke nou konnen pa gen anpil match ki jwe, se 6 match yo jwe deja, men kanmenm se kèlke choz. So, sa w panse? Bon, jan w di an, li bonè, men kanmenm, pi bonè se granm maten. Yeah. Otan de viktwa w ka pran pi bonè, li pi bon pou ou, paske nou konnen nan mitan sezon pral gen jwè k pral blese. Yeah. Espesyalman avèk kowona sa, la w pa konn kilè 2 sipèsta oubyen 3 nèg ki enpòtan pou ou ka gen kowona epi yo pa ka jwe. So, ou ranmase plis viktwa ke w kapab, ki ap bon pou ou nan fen sezon an. M kwè ke ane pase, m pa konn sa k te pase nèg yo. Nèg yo genlè te manke yon mank de fokis, epi antrenè a genlè te pèdi kontwòl ekip la, paske Philadelphia pa t fè yon bèl sezon ane pase. Sa ke nou ta atann. Pi gwo pwoblèm lan, bon, antrenè a se yonn, men m panse Embiid te pwoblèm lan tou. E fò Embiid chanje. Like, misye gen twòp talan, twòp potansyèl. Yeah, exactement, pou l ap jwe jan l ap jwe. But misye di ane sa li plis fokis nan jwe basket li. So, m kwè ke Kite Twitter, kite Twitter jwe basket. Adisyon yo fè yo tankou Seth Curry, Danny Green, Dwight Howard ka ede yo. Yeah, l ap ede yo. Ou konprann? E li bon pou yo, yo byen kòmanse. So, n ap swiv pou nou wè. Mwen, jan m toujou di Marcos, nou bay ekip yo 15 a 20 game pou nou wè egzakteman kòmsi prediksyon nou yo, ki jan yo ke sa pral ye. Sa w panse de Phoenix tou, ki pa mal kòmanse avèk Chris Paul, depi l pase yon kote? M pa gen Phoenix wo nan, m pa t gen Phoenix wo nan prediksyon m yo, men pa gen anyen la k fè m sezi, paske Chris Paul te pran OKC ane pase, nou wè kisa l te fè avè l, e sa l ap fè avèk Phoenix la a, se rien d'étonnant. Si yon moun etone de sa Chris Paul ap fè, se ke w pa konn Chris Paul, ou pa konn baskèt. E nan mitan sezon an, oubyen, m kwè, lè sezon an fini, kowona yon ti jan twouble m, m anvi di summer, men m konnen e pa summer. M pa ka vrèman sonje. Kerry te di pandan ke Kevin Durant nan Brooklyn avè l la, se premye fwa l ka gade yon nèg li ka di konsa. Non, Kyrie Irving ki te di sa. Yeah, Kyrie Irving te di, se premye fwa m ap gade yon nèg epi m ka di kèt, misye ka fè chout sa tou. Ebyen, nèg yo, dènye match nèg yo sot jwe a la. Chout li sot fè kont Washington nan. Misye jwenn yon shoot li rate l, epi Kevin Durant jwenn li apre sa, Kevin Durant rate l tou. So, epi tou, nèg yo gen 3 viktwa, 4 defèt. 4 defèt. Bon. Nan kòmansman chanpyona la. Jan n di an, yo te byen kòmanse, m te yon ti jan kòmsi etone nan jan ke m te, m konnen Durant fò, men kòmsi apre blesi sa, jan m te alèz, men m te konnen ke to ou ta, to ou ta, sa m te konn ap di a pral parèt. Paske jan m toujou di a, basket la jwe avèk yon boul. Durant konn pran desizyon, men nanpèch ke nèg sa yo, yo anpeche boul la sikile anndan ekip yo. Paske nèg sa yo, yo toujou prè pou yo ale one on one avèk nenpòt moun nan. Men, Kyrie Irving nou konnen konn drible anpil, li konn penetre, men fò w ka sikile boul la, fò w ka bay boul la, pase boul la, se yon point guard ou ye. Durant, bon, basically Durant se yon mismatch pou nenpòt moun ki sou li a. Kèlkeswa moun. Durant 7 pye, li ka bat boul, li ka choute, li ka rantre, li ka fè tout bagay, li ka poste, tout bagay. Everything. Men, sa pa vle di ke ou pral bat yon ekip pou kont ou. Ou gen dwa vini nan yon match w ap fè l, men ou oblije pase boul la. So se pwoblèm sa ke m te gentan konnen ki ta pral rive anndan ekip la. Epi Dinwiddie blese nan ekip sa tou, sa se yon pwoblèm. Dinwiddie blese. So ou vin ap, ou pral kraze lòt nèg yo. And jan n toujou di a, ou ka fè tout one on one, ou ka fè tout isolation ball ou, ou reyisi avè l nan sezon. Men lè w rive nan playoff, ekip la ap pral etidye w pandan 6, 7 game, 5, 6, 7 game, yon lòt bagay li pral ye. Tankou m t ap pale sa avèk ti fanm avèk kouzen m, talè a, avan ke nou monte vin fè show a Marcos. M di nèg yo, pandan ke nou wè Harden ap average 30, 35, 37 pwen pa sezon, pandan 3 dènye sezon, 4 dènye sezon yo, konbyen l average nan playoff? Poukisa ke w ap vini, w ap fè 50 pwen chak swa pou ekip ou genyen, men lè w nan playoff la, w pa ka fè 50 pwen pou bat yon seri? Paske playoff la, e pa menm bagay la, mesye. Ekip la etidye w, mesye, e pa menm bagay la. So, e menm sa k ap rive Brooklyn nan la, m pa sezi l paske m te konnen sa pral rive, paske nèg yo sipoze kòmsi aprann, met lòt nèg yo, fè lòt nèg yo antre nan jwèt la. Se avantaj sa ke LeBron genyen sou anpil nan nèg ki fò nan jwèt la. LeBron, lè pou l take over, l ap take over, men li fè lòt nèg li yo, li fè nèg sou kote l yo jwe plis nan jwèt la. Pandan nou nan basket, Marcos, èske w konnen se premye viktwa Washington avèk Westbrook? Pandan Westbrook ap fè pil triple double sa. 3 premye triple double li yo, l fè 3 defèt, epi ekip la vin pran premye viktwa l san misye, epi an match kont Brooklyn nan premye viktwa misye avèk Westbrook, e ke misye manke pèdi nèg yo match la tou nan choute nan mitan teren. Pandan w ap pale de Washington nan, ekip sa gon piti ladan k ap byen jwe, se Thomas Bryant. Misye se yon jwè ki te nan Lakers, ke Lakers, yeah, Lakers te drafte. Ekip sa plen, gen nenpòt 3, 4 jwè ki soti nan Lakers, si m pa twonpe m. Yeah, pandan n ap pale de Thomas Bryant, m kwè ke Thomas Bryant pou mwen menm se, jan l kòmanse sezon an la, se yon kandida pou most improved. Yeah. Epi nou gen Christian Wood nan Houston. Houston. Yeah. Se kandida pou most improved. Men so, yeah, ou mèt fin di sa w t ap di a. Epi Ingram, kandida mwen, bon, m pa t gen l nan lis mwen nan kòmansman sezon, Ingram kandida m pou MVP ane sa. Li bonè toujou, n ap swiv. Men, èske w pa panse ke Westbrook k ap jwe a Thomas Bryant lan, se yon bagay ki ka bon pou misye? Pou Thomas Bryant. Wi, l ap bon pou li, paske Westbrook toujou ap chèche fè assists. Yeah. E Thomas Bryant jwe pick and roll la byen. Trè, trè byen. So, l ap bon pou misye, men, aprè sa, Westbrook pa gen anyen l ap fè ankò, non. Antouka, m te gen Washington ap fè playoff, m ap swiv kòm sezon jèn, jèn, jèn toujou, paske lè w ap gade klasman East la, w di, oh, sa k ap fèt la? W ap gade Cleveland anlè, ou konprann, pou Cleveland, wi, Cleveland nan tèt klasman, bagay sa yo, so. Sezon fèk kòmanse. New York, New York lan moun k ap fè playoff tou, nan moman. Mezanmi. Ah, Toronto anba, Miami anba, Brooklyn anba. Mezanmi, se an premye, m kwè se Philly, apre sa, e Orlando, Indiana. Orlando, yeah, so, nou konnen bagay yo p ap rete konsa, n ap swiv. E Philly ka, si Philly kontinye jwe byen, yo ka rete kote yo ye a, men apre sa, m pa kwè ni Indiana, ni Orlando ap rete kote yo ye anlè a la. Non, so, m pa konnen, èske w gon nouvèl pou moun yo ankò nan NBA a? Bon, pa gen nouvèl nan NBA a, se, jan n di an, sezon an jèn, so, n ap swiv sezon an, n ap tann petèt yon 15, 20 game jwe, epi pou nou ka vrèman wè ki jan sezon an pral dewoule, n ap gentan, nan 15, 20 game, n ap konn kiyès ki p ap fè playoff yo, kiyès k ap fè playoff. kijan bagay yo pral ye la. Paske gen anpil ekip kote yo ye a la, e pa la yo pral fini vre. Yeah, nan 15-20 game, bagay yo ap pran fòm kò yo. M te fè yon paryaj a Marcos ke San Antonio p ap fini pi wo 12èm, so n ap tann toujou pou n wè. Mwen, m rete kwè se 12 oubyen pi wo. 12, 10, 11. E la m kwè San Antonio ap fini. Enben ok, kòb la, mwen tou cash app mwen kòb la, m tou paske San Antonio pa gen okenn kote l prale. Bon, nou swiv pou n wè. Sa se te epizòd 28 nou, premye epizòd nou pou ane 2021 an. Ankò yon fwa, n ap di tout moun yo bòn ane. E n swete ke 2021 sa pi bon ke 2020 an. Bon, nou poko konn kijan, men n ap fè yon jan kanmenm, paske kowona toujou la. E ane ak chanje, kowona toujou la. Toujou pran prekosyon. Epi, Marcos, sa jan ke nou fè yon ti chanjman nan schedule nou, nan orè nou. So, show a se toujou chak lendi, chak jedi, men olye de 9 è di maten, n ap jwenn show a sou live, Facebook Live avèk YouTube Live. Se chak lendi, chak jedi a 3 è de lapremidi. So, jan m toujou di moun yo, si se premye fwa w ap gade nou, abòne avè nou sou YouTube. Si w ap tande audio a sou Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, abòne avè nou pou chak fwa ke nou lage pou ka toujou jwenn notifikasyon, pou ka toujou konnen lè n ap lage, epi nou konnen toujou, nou konn gen entèvyou tou. So, toujou rete update ansanm avè nou pou ka konn tout sa n ap regle. So, kisa w t ap di moun yo, Marcos? Bon, m ap di moun yo menm sa w sot di a, si w vini sou chanèl la la, n ap di w mèsi. E si w gade videyo, n ap di w mèsi. E tout fanatik ki toujou rete branche yo, n ap di w mèsi. Epi, e ou ka tande nou sou Apple Podcast, sou Google Podcast, sou tout platfòm mizik yo, Spotify, tout kote nèt w ap tande nou. Epi, si w pa ka tande nou tou, ou ka gade nou sou YouTube kote w ye a la. Epi, se te epizòd 28. Nou la pou epizòd 29. Epi, pa bliye sa Jonathan di nou an, se chak lendi, chak jedi a 3 zè de lapremidi. So, bye bye tout moun. À la prochaine. À la prochaine. Epi, bòn ane ankò. Bòn ane. Mèsi paske w te branche show a. Pa bliye, show sa posib gras ak Image Fashion, New Vision Soccer Club, GSP Promotion. Sonje, show an se chak lendi ak jedi. Fò w abòne si w vle toujou enfòme.